p ba w manti, 2 ran dlo kouri nan je m aprè m fin tonbe sou videyo sa. Kote ke bagay ki rele respè a, lè yo wè son Ayisyen ki ap bat dlo pou l fè bè, Ayisyen ki pi mal la, Ayisyen ki nan plis pwoblèm nan, e se Ayisyen sa tou ki ede Repiblik Dominikèn fè kòb. Men yo pa ba moun sa yo valè. Yo trete moun sa yo pi mal pase chen, pi mal pase bèt. On tès pou moun sa li menm pou yo pran tanperati moun nan, pou yo wè si moun nan gon ti fyèv etc. Gen moun ki rele l tès, gen moun ki rele l, ka ba l non ke w vle. Men trete moun yo on fason, gad kijan y ap rale kepi nan tèt yon dam, yon dam aje, yon moun ki ta dwe, yo ta dwe trete l avèk respè. Èske se paske yo antre nan peyi moun yo tou sal, tou santi fò, eskize m ekspresyon, èske se paske moun sa yo, ou konprann, yo rele yo madan Sara, y ap bat dlo pou yo fè bè, oubyen se paske moun sa yo rezinye yo menm pou yo viv nan tou mizè a? Peyi nou pa ofri nou anyen, sa vle di ke nou menm nou rezinye nou pou nou pran tout desepsyon, tout imilyasyon. Rezon! Kòman w konprann depite, senatè nan yon peyi, y ap touche milyon, y ap prete pil gwo lajan nan ona, y ap fè tout dil avèk gang kriminèl k anndan peyi a, epi nou pa wont, nou sanwont, lè yo bezwen pran lari pou y al defann enterè nou, se nou menm ki pi sal la, yo ba nou okipasyon pou fè nou al boule kawotchou nan lari a. Se nou menm ki pi mal la, ki p ap mete yon lòd sou fwontyè a pou nou, si nou menm n ap fè Sendomeng fè kòb, nou ta sipoze gen yon sèten de respè, yon sèten de pwoteksyon, yon sèten de yon kote espesyal pou yo fè pou nou, yon sèten de manyè pou yo konpòte yo ansanm avèk nou. Sa vle di, nou pa gen leta, nou pa gon moun ki pou reponn pou nou atravè de tretman ke y ap ba nou. Nou gon pakèt jounalis ki, ou konprann, ki regle bagay ke m pa konn si yo pa wè bagay la vrèman nan enterè pèsonèl yo dirèkteman, yo pa pale de li. Kòman w ta fè yon moun ap antre nan yon peyi? Gad yon dam, yon pèsonaj, gad yon tretman y ap ba li. Etandike lè ameriken an vini, lè kanadyen an vini, lè moun ak kòb yo vini, yo gon fason ke yo trete yo. Poukisa nou menm ayisyen, sitou pou moun ki pa gen kòb yo, se nou menm ki toujou pi imilye? Se sa k fè m ap di sa, yon moun mèt di sa w vle, m p ap janm pa renmen peyi Brezil. Paske pa gon kote sou teritwa Brezil la, yon otorite te ka fè frekansite sa avèk yon Ayisyen. Oubyen kèlkeswa lòt nasyon etranje l ye a. Menm lè l te mal, menm lè l pa t gen kòb, nòmalman w t ap rele l lajistis e l t ap peye sa. Li t ap peye sa chè. Li pa t ap ka oze l trete w de tèl manyè. Ou konprann? Gen anpil moun ki di ke yo p ap janm met pye yo nan peyi konsa non. Peyi Sendomeng, kèt. M remèsye l on bò anvan m pale l mal. Paske si e pa t li menm, anpil nan frè nou yo Ayisyen yo t ap mouri deja. Si e pa t li menm, anpil nan jèn Ayisyen yo t ap antre nan gang deja, t ap antre nan zenglendo deja. Si e pa t li menm, anpil nan ti medam nou yo, byenke m tande kolonèl di dènyèman la 3 ka nan yo, se pou plat manje y ap kouche nan Sendomeng. Sendomeng pa bon, ti medam yo lage nan vann kò yo pou manje. Depi yon dyaspora kounye a bezwen fè sa yo rele, yo pa rele l gèdè ankò non. Ou konprann kounye a, ou konprann li rele krèy. Lè yon dyaspora bezwen fè krèy, li sanble yon 500 dola, yon 1000 dola, kote l ateri l se Repiblik Dominikèn. Ou konprann? Men, mwen wè move tretman ke peyi sa a, Repiblik Dominikèn, bay avèk Ayisyen. Hen! Lè w ap kite peyi w, kòm yo di lè yon moun fin pèdi tout sa w te genyen, sa ki rele pè andedan w lan w pèdi l tou. Ou konprann? Men Repiblik Dominikèn mèt la. Hum! Ay, frè m yo k ap viv Sendomeng, se yon peyi pou nou pran anpil prekosyon ladan l. Se salían todos los haitianos de Haití, señores. Vea, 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 vea cómo es, vea cómo es, vea cómo es. Paske m wè lè yon Ayisyen fè yon tenten, yon derespektan nan yon zòn nan an Repiblik Dominikèn, yo mete tout lòt Ayisyen yo sou baton tou. Ou pa t bezwen konnen, ou pa t bezwen annafè. M te wè dènyèman la, yo di se yon Ayisyen ki koz yon dife pete nan yon zòn. Han! Tout, y antre lakay Ayisyen konsa, men baton, bann sanzave, men baton. Wè, kote dwazimen? Kote leta nou yo? Ou konprann? Lè w ap gade tretman yon peyi ki sou fwontyè avè w, yon peyi ke nou di, nou toujou di, genlè sa k fè yo pi rayi nou an, yo fè konprann ke si se pa nou menm ki t ap okipe yo dan le tan, yo te ka pi lwen ke kote yo ye a la. Sa vle di yon ti peyi sou menm sòl avè nou, otorite nou yo ap achte figi yo, otorite nou yo. Nou se yonn nan prensipal sous yo, fwontyè la, se nou menm ki achte tout sa yo genyen. M p ap pwente di dwa, men sonje nou te gen anpil kokoye nan peyi a. Li te difisil pou pase nan laplèn yon kote pou pa jwenn chak kay gen pou pi piti 2 pye kokoye ladan l. Li te prèske enposib pou pase nan laplèn pou pa jwenn yon kay gen yon pye sitwon ladan l. Bagay ki rele papay la, li te difisil pou pa jwenn li nan laplèn. Kote yo? Tout kounye a n ap achte yo Sendomeng, ze a, menm chabon an, menm ti mòso vyann kochon an dwi a, Sendomeng n ap achte l. Sa vle di, yo ta dwe gade nou avèk anpil respè, paske nou menm nou rann yo fonksyone, nou rann pwodui lakay yo a vann. Men kot respè a ye la? Ayisyen ki gen kòb yo, atis, lòt moun, yo chache dè zòn, dè zòn kote k respektye, dè zòn moun a kòb rete pou yo fonksyone. Men ki kantite Ayisyen nou wè k ap kouri ki san papye, y ap kache anba pon, y ap kouri anba raje, y ap kache tout kote. Nèg la sou moto a depi yo wè l, yo pati nan dèyè l. Nèg la sot travay la, li dèyè yon vye, li pran yon vye woulib nan yon vye bwat, depi yo wè l, se kouri. Li pa konn espwa l. Men, li deside ret la paske la, grangou a p ap touye l. Paske la, li ka jwenn yon ti travay, yon ti djòb, yon ti degaje. Paske peyi l pi mal, peyi l ofri l boule kawotchou. Mesye dam, m konnen gen anpil nan nou la ki Sendomeng, lè eleksyon pral antre, ki pral vote sanzave. Antouka, konn kiyès n ap vote. Like, pataje, n a wè.